Biw biw fanatik yo nou konnen l deja komedyen pa nou Artistica nou ka wè m fache la anpil se pase m pase di nou kisak fè sa nou tout konple konble sou tiktok la nou tout vin chita sou tiktok la nou pa al sou youtube la nou sou facebook la nou pa al abòne avèm m ta renmen konnen èske se tiktok nou renmen konsa nou tout chita sou tiktok la nap gade mwen nou pa janm al abòne avèm sou youtube la se menm non Artistica komedyen Tisiga ya kounya m kontan map ri map ri anpil nou tout pase sou sou youtube la sou facebook la pase abòne avèm epi nou pap regrèt nap ri anpil mèsi anpil ou menm ki jwenn videyo sa patajel epi biw. Fanatik yo, nou konnen l deja. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa nou konnen k gen la. Sa m pa ka pa ri l, m pa ka pa ri l. Sa w di m la a? M pa ka pa ri fanatik yo. Sa misye di la a? M pa konprann. Kite m fon ti ri avan. Sa nou konnen k gen la fanatik yo. Misye pral kraze peyi a. Madanm mwen, e aprè midi m kole avè li, lapli ap tonbe nou kouche. Kounya m pase men nan senti l mwen kole avè l n ap dòmi. Ou mal pati. Kounya pandan m konekte avè l, m tande wi cheri, wi papi m pral nan syèl. Kòman? Syèl, wi papi m pral nan syèl. Kounya m fè voup m vole atè, m al met rad sou mwen. Ebyen si m pa t al met rad la sou mwen, l t ap al nan syèl kite m. Gèt manman w.